se yon fanatik ou wi, Ti Linèt pa la silteplè? Atis Ti Linèt, li pa la? Oh! Oh! Sa e atis Ti Linèt? Wi, se mwen. Sa k gen la menm atis la? Ebyen nou anfòm wi man. Monchè eskize paske si m antre la konsa paske m wè baryè a ouvè m oblije tou antre. Oh, ok, pa gen pwoblèm. Monchè, anpil eskiz. Monchè pou travay m wè w ap mennen sou rezo sosyo yo, se a felisite. Paske ou konnen menm ke m pa gen machin pou m ba ou, men m kapab fè kè a kontan. Se byen, non pa m se Ti Linèt. Bon, non pa m se Atis Chanpay. Chanpay? Wi, Chanpay, se Atis Chanpay. Ou wè sa m di w la, paske. Men kòman ou santi mwen rive sou ou? Oh! Atis sa m konn yon ti jan, m konn fache a madanm mwen dèfwa, men lè m gad videyo w yo, oh! Se a felisite. Sitou sou bagay manba a. Paske m ap gade yon epizòd ki frape la, boul bagay. Monchè, m pa gen gwo pou m ba ou non, men m ap felisite w. Ou wè pa m? M ap felisite w kanmenm paske boul travay. Anpil mèsi atis la. Paske avèk ou menm, kenbe sa, sa se yon limyè pou ou. M poko ap di w koze m pote a non. Sa se yon limyè pou kamera a. Ou wè sa m di w la? Waw! Men pwent kamera a. Monchè, boul travay w ap fè. E zanmi pa m, mèsi anpil wi. Oh, ou p ap pèdi sa paske se ou menm. Wi, boul bagay, yon kanon. Waw. Zanmi, ban m di nou. E nan lavi, tout sa ke w ap fè, ou fè l avèk tout fèmte w, tout angouman w. E ou menm k ap swiv videyo sa, ke kado sa, atis sa fè m kado a, li pa ban mwen l paske li wè m pa gen kamera non, men li ban mwen l pou m ka travay plis. Li ankouraje m. Nou menm, jenn fi ou jenn gason ki gen yon bagay ki lakay ou, mete l an egzèg, pratike l. E menm lè w bite, men espere ke w p ap tonbe. E m swete ke si ke mwen ka rive sou li, m gen pou m rive sou yon lòt. E ou menm tou, si w gen yon talan tou, ou ka rive sou yon lòt tou. E m swete tout moun one love. E mèsi atis. Bèl travay atis la. N ap pale. Pòte w byen fanmi m. Bèl travay. Ok, mèsi. Ciao.